Mezanmi, ann tande avèk mwen refleksyon yon sitwayen angaje k ap pale byen fò, byen wo, sa ke lidè tradisyonèl rat do kale sa yo ap di tou ba, yo pè bay pèp lan verite a. Ann koute avèk mwen. Ou konprann? Monchè, tout tan pa genyen, se yon sèl bagay ki pou retire Ayiti nan sa l ye la mèt la. Se sèl sa ki pou ta retire peyi a nan sa nou ye. Si se pa yon bon mouvman zam ki fèt, moun ki pou mouri, mouri. Sa ki pou batay, batay, peyi a poko janm ap soti nan sa l ye la. E gen anpil moun ki panse kòmsi si ta gen yon mouvman zam ki fèt, yon bon koudeta fèt, yon bon mouvman zam, ou pral gade se yon bagay ki fèt la. Ou pa wè yo touye Jovenel, ou pa wè blan aksepte. Blan pa gen pwoblèm, sa w ba l li pran, kit li ladan, kit li pa ladan. Ou pa wè menm gouvènman ameriken ki t ap swadizan cho, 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 yo voye palman al fè ankèt sou lanmò Jovenel, ou pa wè yo tout fèmen bouch yo. Sa w bay blan se li l ap pran. Si te gon gwoup ayisyen la, ki te gen grenn nan bounda yo mèt la, ki mete yo, ki pran zam, mache batay ansanm ak nèg sa yo ki sou pouvwa pou fè yo kite pouvwa a, ou vin devan blan, blan pa gen pwoblèm avè w. Sa w ba l lan, li pran l. Sa w mèt la, se yon moun nou ap atann se dyalòg ki pral fèt, n ap atann se ti boule kawotchou, peyi lòk, fè makak nan lari, ki pral met nèg sa yo deyò nan peyi a. Nou fenk kare nan makak, nou fenk kare nan bullshit nan peyi a man. Mwen m pap pale ankò nan bagay peyi sa paske m te toujou konprann sa. Se youn nan rezon ki fè m te prefere bay vag. M pa sonje si m di w sa deja. Si pou m ta patisipe nan yon mouvman politik, si ta pale anpil, ap mande dyalòg tout lajounen, yo konnen kijan pou yo fè w fèmen bouch ou, yo jis ba w yon ti pòs. Men si m konnen m pa t ka patisipe nan yon mouvman zam, nan yon mouvman ame, kit m te patisipe, kit m te mouri, epi men m konnen lè m mouri ou gen yon gwoup k ap kanpe ansanm avè w, sa fè m te prefere di bon m pa lan anyen nan bagay sa. Paske Ayiti, nou vin, peyi an twò lach, nou twò lach. Moun de byen pa ka konprann si yo vle ret viv nan peyi an, se zam pou yo pran, pou yo mache konbat moun ki pa vle sa chanje yo. Bon, de moun pa vle yon bagay chanje li bon pou yo, epi n ap atann nou pral fè dyalòg avè yo pou yo chanje, n ap atann kòmsi se blan k pral vin fè yo chanje pou nou. Betiz n ap pase tèt nou monchè. Ki kote nou janm wè nan istwa lòt peyi ki avanse, pa t gon moman ki te rive se zam ki te pran, yon ekip pran zam mache met zam sou lòt yo pou fè yo chanje. Si yo mouri, yo mouri. Si yo chanje o kou di wout, yo chanje. Men ke se sèt istwa de dyalòg tout lajounen, fè makak, boule kawotchou, fè pakèt eksetera. Gade yon Moïse Jean Charles, ou vle pran pouvwa, met grenn nan mouda w pran pouvwa. Ya fè pou w monte nan radyo ap vin di, se pa mwen ki te di non. Se pèp la wi m ap swiv. Yo p ap okipe w mèt la. Kounye a si Ariel te ale la, Moïse Jean Charles pa t ap gen kouraj non pou l antre nan primati pou l al pran pouvwa a. Li t ap tann se blan ki pou vin di ok, ki moun n ap mete? Bon, nou pa gen moun pou nou mete, ebyen bon m ap mete entèl pou nou. Radòt monchè. Monchè, ou gen rezon wi. Men aprè m fin gade jan pèp lan wonfle Magalie Habitant nan videyo sa, aprè m fin gade kijan pèp lan al chèche André Michel pou l eksplike pou ki rezon y lage yo nan salami an, yon jou pèp la aprè laka tout gran nèg yo, tout politisyen rat do kale yo ki lage y nan salami an pou yo eksplike kisa pèp la fè yo ki fè yo lage nan salami sa. Jou sa!